Bonswa lasosyete! Bonswa! M p ap di nou kote m soti e ni kiyès ki voye m. M pa gen abitid vann li, etandone li trè demande e apresye isi, mwen tou pwofite. Mwen sètifye pa ministè komès e ministè afè sosyal. Nòmalman, kote yo konn pwodwi a, yo pa kite m pale anpil de li. Se yon pwodwi ki trè efikas. Lè l nan men w, li fè moun rele w papa, li fè w santi w se lwa. Li mete dlo nan je, li fè moun pè gade w nan je. Li fè n rele sivil kòmandan, kòmandan pè sivil. Li fè mawozo flannè, flannè mawozo. Li fè 5 segond dire plis ke 5 an. Li fè tout ti chyen ki t ap mache chache zo vin mechan. Li fè tout ti bout zong vin gran grif. Li fè kenpòt ti lafimen krache dife. Li fè menm pitit Bondye pè antre nan vilaj Bondye. Li pa kalme doulè. Li elimine doulè. Li fè tout ti nechèl vin ti masansè. Lasosyete, m pa gen pou m pale plis de pwodui a. Se yon bon pwodui, kòm m di nou deja, kote yo konn pwodui a, yo pa fè m pale anpil de li. Kiyès k ap pran pwodui? Bèl ti pitit, men pwodui bèl ti pitit. Kiyès k ap mande yon pwodui ankò? Eskize m bèl ti pitit, ban m mete nan sachè pou ou. Kiyès k ap pran pwodui? Bèl papi a konn pwodui a. Pase de men an men bay bèl papi a pou mwen silvouplè. Yon pwodui. E, tout moun bezwen pwodui, tout moun bezwen pwodui. Pa gen pwoblèm.